Bonjou, bonswa tout moun, mwen kontan retwouve nou pou yon nouvèl videyo sou chanèl Rovenson 509 la. Nan videyo jodi a, mwen vin montre w kòman pou kapab kreye yon paj Facebook sou telefòn Android. Si se premye fwa w dekouvri chanèl la, pa bliye abòne pou pa pèdi pyès nan videyo n ap lage sou chanèl la. Pou nou kapab fè sa, nou prale sou Facebook, nou prale sou Facebook sa. Ok. Lè nou rive sou Facebook kounya la, nou prale la sou 3 ti ba sa yo la. Lè nou fin klike sou li, nou prale kote ki make paj la. Lè nou rive la, n ap gade kote ki make kreye paj, n ap klike sou li. Lè nou rive la, n ap fè kòmanse. Lè nou rive la, n ap antre non paj la. N ap antre non paj la, non nou vle bay paj nou an. Egzanp, m ap rele l Rovenson, Rovenson 1. Ok, lè nou fin mete l epi n ap fè swivan. Ok, kounya la li di nou konsa, quelle catégorie décrit le mieux les pages que vous voulez créer? Kounya la n ap klike kote ki make ajouter une catégorie. Lè nou rive la, sa pral depan de ki stil de kontni nou pral poste sou paj nou an. Pa egzanp, si se afè mizik, n ap klike la sou mizik. Se yon egzanp mwen pran, ou kapab chwazi sa ke ou vle kreye a, sa ke ou vle fè a. Epi lè nou rive la, n ap fè swivan. Ok, kounya lè m rive la, li mande m konsa, èske m gen yon sit wèb? Si m pa gen sit wèb, m ap tounen. Otomatikman m tounen epi paj la gentan kreye nòmalman. Wè la, si w ap gade anlè a la, 0 j'aime, 0 follower, sa vle di mwen fenk kreye paj mwen an la. Ok, kounya la, lè m rive la, si m ta renmen chanje pwofil la, m ap klike la, nan ti aparèy foto a. Epi lè fini, m ap chwazi kote m gen foto a. Èske se sou Facebook, èske se pran m ap pran foto a, oubyen m ap add li sou story m. Ban m pran yon foto ke m gen sou Facebook. Ok, pa egzanp, mwen chwazi sa. Se yon egzanp mwen pran. Epi lè fini, m fè update. Otomatikman, foto a gentan ajoute sou pwofil Facebook mwen an. Se sèl fason sa ou kapab kreye yon paj Facebook. Mèsi paske w te gade tout videyo a. Si w potko abòne, abòne pou pa pèdi pyès nan videyo n ap lage sou chanèl la. Tchaw tchaw, n a wè ankò pou yon lòt videyo. Gang gang.